Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? An nou jwe yon ti blues ansanm avèk mwen. Maestro, m pa t vle pa voye devwa pou ou. Kèt, m gon granmoun nan. Se pa fè sa, m gon djak mwen. On djak mwen, yon djak mwen pa bon. Ok. Ok, n ap fè do setyèm. N ap pase men sou li 4 fwa. Epi nou pral fè fa setyèm, la. N ap tounen sou do setyèm ankò. Nou pral fè sòl setyèm kòmsa. Ok, ban m montre nou kijan akò sa li kenbe. Dwèt 1 fè yon ti bare, sa e sòl setyèm nan, paske m konnen do setyèm, fa setyèm, nou p ap gen twòp pwoblèm. E dwèt 1 fè yon ti bare rive sou katriyèm kòd la. Epi dwèt 2 li menm, li sou dezyèm kòd la. Dwèt 3 li menm, li sou twazyèm kòd la. Dwèt 4 li menm, li sou premye kòd la. Ok, akò a li kenbe kòmsa. Sa se yon fòm li ye. Ou ka sòti avè l depi nan mi bemòl a kontinye, a kontinye, se toujou setyèm nan. Pa egzanp, la nou nan sòl la, nou kenbe l kòmsa. Sa e sòl setyèm, ok? Kounye a la, lè nou fin fè sa, nou pral bezwen yon ti apèj pou nou mache avè l tou. Yon ti bagay nan fòm sa. Ok, an nou fè l. Men kòman m fè l. M fè l avèk dwèt 2. N al ankò, m fè dwèt 2, dwèt 1, dwèt 4, dwèt 1, dwèt 3, epi m desann avèk menm dwèt 3 nan dezyèm kòd, epi dwèt 1 pral nan sòl nan premye kòd la, epi dwèt 4 pral fè la dyèz la la. Ok? Avèk dwèt 4 la. Ok, m fè konsa. M pral fè menm mouvman an la nan fa. Ok, nan uityèm kazye a. Pa egzanp, nou di twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm, uityèm. Ok, nan uityèm kazye a, nou pral fè menm mouvman nou te fè nan fa a, nan do a, eskize, nou pral fè l nan fa tou, ok? Epi n ap tounen sou do ankò. Ok, kounye a nou pral pase apèj pou sòl 7 lan. Nou pral fè sa, sòl. Ok, m fè sòl, re, si, sòl, re, si. Epi m tounen sou re ankò. Re, fa. Epi la, sòl, wè. M fè sòl, re, si, re, fa, la, sòl. Ok, n al ankò. Sòl, si, re, fa, la, sòl. E sa k fè m fè sa? Ok, m fè sa. Ok. Ok, pandan nou n ap mache. Ok, tankou ti, sa yon ti devwa ki piti li ye, m pa kwè nou pral wè sa li difisil non. Lè nou aprann fè akò 7 sa yo, tankou sitou lè n ap jwe konpa, nan plas majè yo, tankou n ap ka pase toujou pa. Paske si m nan do, m pral fè fa, m ka pase fa 7, ou wè. Si m ap fè do majè, m ka pase l 7. Ok? Gen plizyè fòm 7, gen fòm 7 konsa, gen fòm 7 konsa tou. Gen yon pakèt 7, ou konprann? Men nou pran youn ki fasil ansanm avèk ou. Nou pran sa avèk ou. Ok? Ok? Lè nou pran sa, tankou lè n ap jwe, pa egzanp, nou pral fè fa majè. Nou ka fè. La nou wè gen yon sans blues. Paske m toujou di nou sa, Nan akò setyèm yo, depi nou wè setyèm balanse, nou wè blues. Depi nou wè ke majè sèt balanse, ke nou wè djaz. Ebyen, se sa k fè li enpòtan e pou nou swiv son akò yo. Ok? E se yo k pral ede nou kapab jwenn de melodi pou nou fòme, pa egzanp, si nou vle kreye yon mòso de djaz, ebyen nou kapab chache yon akò ki majè setyèm. Ou konprann? Jiskaske nou mete yo ansanm, nou pran diminye, semi diminye, ogmante, ebyen pou nou kapab kreye de moso. Ebyen se konsa, men blues sa yo mwen m ap montre nou, sa yo se de bagay ki ekri yo ye. Sa yo ekri. Ok, mwen menm sa ka rive mwen enpwovize youn, mwen travay youn, bon sa se mwen ki, m te kapab di w se mwen ki fè l. Men sa m ap montre nou an la a, sa ekri. Ok, ebyen se sa k fè li vrèman enpòtan pou nou prete atansyon, pou nou aprann sa yo. Lè nou aprann sa yo, se menm jan. Si n ap jwe konpa, yon moun fè do majè, pa, mwen m ka fè sa. M gentan pase yon bagay ladan l, men sa m fè a, nèg la ap di, kèt men, misye pase yon bagay la, m pa konprann. M pa konprann kisa misye pase la. Ebyen, paske nèg yo, yo menm, se bagay majè yo toujou pase. Se bagay ki majè yo toujou pase. Ebyen, lè ke w vin pase yon bagay konsa, ou fè tout nèg chita pou y ap di, kèt men, kisa misye dwe fè la? Ou konprann? Kounye a la, se Léger k ap di w, men sa l fè. Ok? Sa se yon apèj setyèm. Paske sa se de nòt ki ap repete, y ap repete, y ap repete. Ok? Sa se yon apèj setyèm. Ok? Se sa k fè li vrèman enpòtan, mezanmi. Lè nou wè ti videyo yo, se pataje yon fason. Ok? Lè nou gen yon zanmi nou ki t ap pale avè nou tou jodi a, nou te gen yon kou pou nou te ba li. Nou pa kapab pa ba li kou a, nou te di n ap fè videyo a, nou pa vle kite jou a pase. Paske n ap gen kou avè l tou demen si Bondye vle. Nou oblije, nan lè sa nou oblije fè videyo a pou nou kapab voye ba li. Paske se konsa bagay la dwe ye. Fòk nou kapab kenbe mo nou. Ou konprann? Ya. Ok. Men kòman akò 7 sa fèt. Ok. Dwèt 1 bare rive sou senkyèm kòd. Epi dwèt 3 li menm sou katriyèm kòd nan sòl. Epi dwèt 4 li menm li nan dezyèm kòd nan mi. Kòmsa, ou wè li? Akò a fèt kòmsa, ou wè? Ok, ou wè li? Trè fasil. Si w wè m vle fè l sus 2, m annik leve l mete l anba l. Pa anba dwèt 3, ou wè la? Akò a li sus 2 la, la li 7. Si m avanse dwèt la kote la, la li 7, la li 7 sus 4, ok? E se pou m kapab montre w kote nou ye a la, nou toujou nan akò, ou wè? 7 sus 4, la m fè l 7, la m fè l sus 2, la m fè l 6. Se pou m kapab montre w bagay yo tou anba men nou. Ebyen, si se menm jan tou, nou ka tou fè l 9. Ok? Sa yo n ap vin avè yo aprè, kòm se yon apèj nou t ap montre w, pou nou kapab montre w kòman pou kapab fòme akò yo, pou kapab itilize yo. Menm kote ou kenbe sa, ou fè 7 la, ebyen, si w pral fè l, pandan ou fè 7 la, ou pral fè l diminye, w ap just ogmante dwèt 4 la ke w ap depoze sou do dyèz la. Si w ap fè do dyèz diminye, eskize. Ok, la m fè sa, wè. La m gentan fè akò do dyèz diminye ki gen 4 non. Paske nou konnen chak akò diminye, ebyen kote w pense yo, chak kote w pense li pote non l. Ok, ebyen la gen 4 non. Ok, wè la m fè akò diminye, m fè 7, m fè sus 2, m fè 7, 7 sus 4, ou konprann, m fè 6, m fè 9, m fè majè 9. Paske yo tou anba men nou. Se la yo ye, se travay pou nou travay. Men avèk Léger, n ap kapab konnen yo. Tchaw, tchaw.